M ap manje w. Malfektè sal. Frekansite. Yo pale m de ou, malfektè sal. M ap kraze w pou ye la. Ye la, se mwen, se mwen sa k fè. Se mwen sa k di w sa m ap kraze w pou ye. M ap kraze w pou ye la. M ap kraze w pou gwo jounen. Frekansite kote w ye. Antouka, m ap lage pousantaj, m ap lage pousantaj ba w la devan pòt lakay ou pou. Alò lanmèd. Si w vle w ap pran. Alè, m pa ta jwenn ou dakò la, m koupe tèt ou. M fout koupe tèt ou. M koupe tèt ou met sou bouda w. Frekansite lanmèd. Lanmèd vòlò kòdin. Vòlò kòdin. Frekansite. Ala kaka. Alè m ap manje w. E pou bèf sa fè pitit. E pou bèf sa fè, si bèf sa fè pitit yo pa rele m zago loray. Si bèf sa fè pitit mwen m retire non m bay chen. Bondye fè manman vant bèf la nan pòch mwen. Frekansite. Ou fout ban m gadon bèf. Kounye a w pran m pou tinedjè. Ou pran m pou ti grapyay. Ou vin grapyalize m ye la. E m te di w m p ap gade bèf pou nenpòt moun. M ap wè si fè pa t koupe fè, èske machokèt t ap viv. Frekansite. Padolino kayak kayak. Padolino kayak kayak. Soli chwal la fè nan tèt mwen, chwal la pase nan boutèy la. Yon bagay, yon bagay ou pa ka konprann nan lavi sa. E pa vle lè w fè yon byen, ou konn ou fè yon byen, e pou yo fè byen. Yo di kòman w ye la? Oh, tonton kòman w ye? M anfòm. Pa pwoblèm. Ou konprann? Monchè, m sot fè yon kòlè la. Ou mèt mete, mete la, mete atè non. Ou t al nan jaden an? Wi. Mete atè non. Lè fini m ap. Pase mayi a, mayi a la souple. Wi, trè byen. Ou te gentan al dèyè mayi a? Wi. Trè byen. Monchè, nèg sot fè yon kòlè la papa. Vye nèg ki rele Zago Loray la wi papa. A je l près l ap mache, je l prèske tonbe. Sa k pa gave l? Monchè, m t ap pale avè w avan yè swa. Ou konnen w la avè m. E yon bèf m t achte. Monchè, sa gen pakèt tan depi m bay misye gade bèf la. Bèf pa janm plenn. Mwen menm m estime m pa gen chans a miche ak bèf la. Epi m di konsa, ban m wè si m ka jwenn avè w pandan w la, ou gen ti tan, m ap lage vye bèf la nan men w. M al mande misye bèf mwen la papa. Misye manke m dega anba la. Misye menm di l ap manje m wi papa. Oh! E mwen menm Zago pa t konn kilè m te fèt. Zago pa t konn kilè m te fèt. Zago pa ka di l ap manje m monchè. Zago e Bondye m ap sèvi mwen menm. E dayè, e mwen ki te fè byen m. Ak kòb mwen m achte bèf mwen, m gen dwa chwazi pran bèf mwen nan men Zago. Ah, mwen bagay sa m pa. Non monchè, pa bezwen pè monchè. Bèf la m pral pran la pou m ba w papa. Nou pral nan tè a la, m al pran bèf la ba ou. Bèf la mare nan savann tè a anba, m pral pran l pou m ba w. Non. Pa pè sa. Zago pa t konn kilè m te fèt. Ok? Zago pa t konn nan ki epòk mwen te fèt. Anben, sa w vin la, sa w fè la menm? Sa w regle isi a la? Ebyen, mayi a, fò degaje w la pou bat mayi a la, pou n al moulen. Grangou la. Ti gason m pale w, ti nonm m pale w. Pote, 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 a e dlo Leo? Wi. Pote m, pote m ti dlo a m bwè. Ok. Di, al fè ti w al pran dlo pou Leo. Kanpe tann gode a non ti nonm. Hein? Ou menm, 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 kot madan, kot madan Seliz? Li lakay. Li, manman w menm, menm. Bon, kilè manman w, kilè manman w menm, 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 ap ok. Yo di mi te plenn ankò. Wi. Madan Seliz te tounen plenn. Wi. Mezanmi o. Enben, salye madan Seliz mwen. Al pran dlo a pote ba mesye Leon anndan mwen. Wi. Ok, gason. Kenbe la. Wi. Ok. Aprè a vin pran kòb pou achte tabak, tablèt ou. Manman gen anpil pitit tonton. 13 pitit. 13, m pa kwè e pa mouche k premye non. Jan w wè l ye la, e li k premye wi. E mouche k premye wi. W ap fè m ri tonton. Ah. Monchè m fache la monchè. Bèf mwen pou mwen, m pran bèf mwen m ba moun bèf. Anben, e m antre anndan wi. Fò n ta fè yon aktivite wi tonton. Nou pral fè bagay wi, nou gen bagay anndan, n ap fè bagay pou n manje. Manman w pa bouke manje w menm. Respekte sa, m pa ka achte bèf mwen byen chè, pou zago jwenn mwayen mèt la, hein, pou zago di, oh, l ap manje pou bèf mwen, hein, zago di l ap manje pou bèf mwen, zago di w pa kite m pale nan tou nen l. Tonton pa fè kòlè tonton. Oh, m fè kòlè, oh, m fè kòlè. Frè Jera, oh, genlè l ap fè sa, la. Oh, oh. Ah, kòk. E pa ti nèg madan Seliyis la? Mezanmi, oh. Kote w te ye la? An pa wè manchèt. A, m te nan kabrit la, anba letan. Ou t al nan kabrit? Wi. Pandan m ap pase anba mapou, m jwenn bèf la met atè. Bèf met atè? Wi. Ki bèf ki met atè? Bèf ki te nan mitan lakou a. Bèf pa m nan? Wi. Ou wè l met atè? Wi. Bèf la fè pitit? Wi. Oh, oh! Men kaka. Bèf la fè pitit? Wi, pandan m sot wè bèf la. Bondye m ap sèvi a, e li menm k ap delivre. Zago te di m bèf sa p ap fè pitit. Men, wè. Bondye pi gran. Monchè, mèsi tande. Ou te nan kabrit? Wi. Pa gen pwoblèm. M al gade, tande. Wi. Oke, kòk. Ou mèt fè la. Ou pa bezwen al pase deyò nèt. Fè la. Mèsi, gason. Tjou ap mache sou mwen. Sa wi, pou m fè travay la pou li. Se sa m ta fè. Ok, m gon ide. Dora! Dora! Ki bò w te ye la? Ok. Ou konn yon mesye pi ba la ki rele mesye Jera? Ok. M ap voye w kote l pou mwen. Tande? M ap voye w kote l pou mwen. Al kote l, di l pou l vini m ba li. Papa, bon mesye sa pa zanmi m. Sa w pou fè l? Ou pa bezwen enkyete w, pitit fi m. Se yon blòk m gen pou m fè, al kote l, di l vini m pale l pou m ka ba l kèk bèf la pou mwen. Pa pran bagay atè non, epitou pa manje nan men moun. Pa mache nan mitan lari a. Ok, pitit fi m? Gade, gade figi matmwazèl, mesye. Bon, poutan m te fin gen di, m te gentan di fi a e pa pitit mwen. Bon, si m pa t fè pitit fi a, mesye, sa m t ap fè? Joni o! Bon, anba jaden an menm pa bay jaden. Kot Joni? Oh, konpè Selius o! Konpè? Ou rele de vin pran ti dlo la? Wi, m vin pran ti dlo a. Kòman madanm nan ye? M pa la, patat. A men, e konsa wi pitit, on pye on dan. On pye on dan, konpè. Pa gen chwa, pa gen chwa, pa gen chwa. Wi, pa gen chwa. Ou pa t fè jaden nan fon ane a? Ane a m pa travay nan fon. Eh, eh, monchè, mwen, lè nan mòn m te pran ti sa a la, e kòmsi m pa rekipere anyen la. Ah, a ben mwen menm, e Labarye, wi m sot la. Ou te Labarye? M te Labarye. Sa w wè, sa w wè Labarye bay la? Ah, pitit o, salye madanm nan mwen, tande. Ok, Selius. Kenbe la. Wè, wè. Ou gon tonton menm tonton pa janm fè yon ti sòti pou ta yon ti fanm. M pa janm ka yon ti fanm menm. Omwen si li pran lari avè m menm. Se pa, ou se pa zanmi m non menm. Gen kote m pa konnen. Mwen m bezwen yon fanm menm, m bezwen yon timoun, yon jèn ti fanm. Depi lè m soti la m pa janm fè anyen menm. Oh. La, fò m ta pale, men sa m pral di, èske m gen. Kòman se m pale w si demen? Sa pou m fè w? Oh! Vin non. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Ou bèl wi. Mèsi wi. Ban m di w pawòl. Kisa? Ou toujou pase bò isit la? Non. Se kòmsi m wè w konekte nan mwen wi. Wi. Mwen m pa wè sa non. Ou pa wè sa? M rete ka tonton m nan, ka tonton konpè Jera. E ou menm ki bò w rete? Kote m rete? Nan yon kay. Nan yon kay? Fè m renmen avè w non. Oh! M renmen w wi. Mèsi. M renmen w tou wi. N ap renmen? Wi. Ouf! Depi maten, se Lerès kenbe m la, A bon bibwa. Fè m siye bwa a ba li. O! M te gen randevou avèk Joni. Joni o! Wi, m ap kale bwa. An, ou kale bwa? Wi. Enben, fò m parèt malo, pitit. Parèt malo. Chita non, chita non. An, ou te nan bwa? Wi. Trè byen. E a m ap di. Monchè, Joni, e m t ap di w m gen yon tèren pou m ba w pou fè jaden w. Wi. Sanble la, pandan m gen ti tan la, apremidi a la, m ap tou mennen w wi. A, w ap tou mennen m al gade l? M ap tou mennen w al gad tè a. Epi w a fè yon ti analiz sou li. Sa w ap plante ladan l, ou menm pou kont pa w, w a gentan konn sa w ap plante ladan l. Ok. Dakò? Wi. Men fò m di w, se yon matant mwen ki te achte tè a, men manzè Etazini, sa vle di, bon, vi ke kounye la m chaje lòt domèn, lòt kote mwen m ap degimède m, m wè w ka travay, m ap ba w, m ap ba w fè jaden ladan l, tande. M ap ba w fè jaden ladan l. Men nou pral gade? Wi, nou pral gade li, epi m gen lòt sipriz pou ou tou. Tande, m gen lòt sipriz pou ou tou. Enben oke. Sa w fè, mete po anndan non. Mete po anndan. Ann ale, ann wè si n ale. Ann nou wè, ann nou wè. Bon. Monchè, Tony, e jan m di w la. Wè la a papa. Se pa tè m non. Se tè matant mwen ki Etazini. Kòm m wè w ka travay, m wè w gen anpil kouraj pou travay papa, sa fè kèk jou la n ansanm, m remèt ou la, ou mèt plante sa w vle, vin la fè jaden w, plante kann, plante manyòk, plante pwa, degaje w, dakò? E bèf sa a w ap gade la, sa se bèf mwen, ke mwen menm m t achte sa fè byen dè tan, se yon frè m ki t achte l ban mwen, donk. Li te nan men zago loray. Zago! Nonm ki gen gwo zago, ki gen gwo bout je a? Vwala, nèg gwo je a. A! Monchè, e bèf la pa ka manje, bèf la vin mèg nan men misye. Mwen gen 3 jou la, bèf la tout piti. Toto bon nèg, bon li te vin dèyè la nan men w avan, e kounye a bèf la manje. Non monchè, sa pa pwoblèm, pa enkyete w, pa enkyete w. M pran bèf la nan men misye paske misye pa ka okipe bèf la. M ap remèt ou bèf la tout piti. Ok? Bon, si w byen gade, ti pitit ki dèyè l la, okipe l, ti pitit bèf sa tou pou ou. Tonton, m pa pral, tonton, m pa pral foure kò m nan bagay bèf. Zago, Zago malfèktè li ye, tonton. Zago malfèktè, men Zago pa ka malfèktè avè m. E Zago malfèktè, Zago malfèktè nan makout li. Konprann sa m di w non, Joni? E avè w avè m kèk jou la, e sa k fè mwen menm m pa mache eskwad. Zago te zanmi m, m te ba l gade bèf la, li ou pa ka gade yon bèf. M pran l. Imajine w gade yon bèf. Gade ton bèf hein. Ou wè ou kwè Marcel anba yo te di kon e zago ki bal yon kout poud. Monchè li te bay Marcel poud men li paka bay Jera poud. Lap tann poud la pou Jera li menm kap tounen pran ladan. Monchè Jony m remèt ou bèf la ok gason. Wi men tonton ou konnen zago zago li malfèktè m pa ta vle mouri kounya. Monchè ou pap mouri e si mal si zago ta gen poul fè malfèktè Zago pa ka fè malfèktè dèyè w e dèyè m zago ap fè malfèktè dakò vwala donk e wap gade la tout pwa kongo bagay e bagay m te gentan plante monchè tè sa sou responsablite w ok Jony vini e wap gade anba la nou gon kann nou gon pwa chikann gon pwa chikann anba kann epi tout sa yo la kalalou bagay plante sa w vle epi nap òganize nou dakò. Ok gason. Ayayay. Oh la la. Jodi depi m vin la papa m pa santi m alèz non menn. Kisa? Oh. Fanm sa wi. Sa e manman w oubyen grann ou? E pa manman m. E pa grann mwen tou. Se manman grann mwen ki antere la. Manman grann ou? Manman grann mwen. Men, kè, tonton, banm, banm poze w kesyon. Ann pale. Tankou w di manman grann ou. Kiyès ki te manman grann ou? Manman grann mwen, moun ki te manman grann mwen, se manman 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 grann mwen ki te manman grann mwen. Ou konprann? M ta renmen konnen kiyès ki te manman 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 grann ou. Tankou se yon bagay m ta renmen konnen. Èske kiyès ki fè te fè manman manman grann ou? Yo di, se yon long istwa. Men mwen menm m pa ka konn kiyès ki te manman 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 grann mwen. Tande gason. Mwen menm m pa konnen. Sa vle di e wè m wè tonm nan, Manman m di m se manman grann mwen ki antere la. Men m pa konn kiyès ki te manman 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 grann. Ebyen nou fanmi. Nou fanmi, Ayisyen nou ye, nou fanmi. Nou fanmi paske si w pa ka konnen, se kòmsi e de moun ki fè nou, pa vre? De moun. Pa di manman, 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 manman grann ou, gen dwa e te manman manman m wi. Wi, sa kapab. Sa kapab paske moun yo soti nan de ras, ou konnen e yon gason yon fi, Adan, Èv. Bon, si n ta al nan istwa sa, yon pakèt bagay n t ap pale la jodi. Nou tout se frè, tande. Ok, Joni, nou fin pale. E jan m di w la, tout domèn sa e domèn ou. Ok. Degaje w, ok. Ou tou pot bwa pou n fè spageti pita? Wi. Ti malè kenbe m nan pale, pale, pale. Li pa ban m anyen pou m manje. M grangou anpil. Ti malè pa ba w manje? Ebyen, ya m ap di w. M grangou anpil. Ou panse ti malè, si ti malè se yon fanmi pou moun vre, li konnen w avè m la, li pa t ap ba w bagay pou manje? Li di m konsa e fanmi nou ye, men piga m di w si l fanmi paske ou pa danse kole ansanm avè l. M pa rekonèt moun sa yo, tande frè m. Ann ale pou n al òganize yon bagay pou n manje. Dakò? Ok pitit. M te gen sak la wi, yon de vye bout manyòk m jwenn la. Avèk kèlke pwa kongo. Ma òganize m ladan. Ann ale.